Alo Bellegarde chouchou, kijan ou ye? Nou anfòm? Anfòm, ok. Kijan nou te dòmi? Nou te dòmi byen? Kijan nou leve maten an? Nou pran ti te maten an? Nou pran ti te? Apa pa ri, pa ri twò fò non, m tande vwa w, m tande vwa w ap ri nan telefòn nan, ou ka pran de cheri nan gòj wi. Pa ri twò fò pitit, pa ri twò fò. Kijan lòt mesye yo ye, pa pase m Kazimi non, pa pase m li, pase m, ban m fè yon ti pale avèk li. Kazi cheri, kijan w ye maten an la, kisa w pran maten an, ou te pran ti akasa maten an? Ou poko ka frape? Lòt nèg yo manje kasav? Pa gen pwoblèm. E ban m di w non, kòmsi m tande souf ou nan telefòn nan. Pa respire twò fò non. Ou ka pran blesi nan nen w. Ou konnen nou bezwen nou. Ou konnen kijan lòt mesye yo ye menm? Kijan y ap, sa y ap fè la? Ah, y ap benyen? Kot sekirite? Se, voye se, ya se, yo, voye sekirite kote yo a wi. Pa kite yo manje, pa manje nan men moun tande, pa manje nan men moun lè n leve nan maten e wouze devan pòt kay nou avèk pipi. Yo pap peye sa nan otèl la? Non, fè l kanmenm. Nou mèt pipi, melanje l ak dlo, wouze devan pòt kay nou. Wa m konnen. Dominiken pa lwen nou. Sendomeng pa lwen nou. Ey, banm di w ak ki dlo y ap benyen la? Dlo, mezanmi, pa met yo benyen a move dlo non, mezanmi. Nou te met ti dlo sous Latibonit la. Dlo lanmè a, nou te vin avè l tou. Nou gen savon lave lòt bò a. Melanje la yon ti fèy papay pou n benyen tande. Nazon, Nazon pote l byen, hein? Lè m te wè l sou tèren an, m te wè li te vrèman santi l pa pote l byen. Di l pran ti te. Di l pran ti te kowosòl, l ap amelyore. Anhan. Ban m di w non, pandan Placide t ap fè kan, m te wè yon ti bouton nan tèt li. Li pa ba l lafyèv? Li pa ba l lafyèv? Di l pran ti remèd pou li tande, l mèt bouyon ti fèy asosi pran. Apre sa, nou anfòm la. Nou anfòm. Manje bon manje wi. Manje ti lalo nou.